Sa k ap fèt, se Lil John Beats. Rete nan videyo sa si w ta renmen vin yon beatmaker menm jan avè m. M pral eksplike w kòman m te kòmanse, kisa m te fè, ki pwogram m te itilize pou m te kòmanse nan koze beatmaking. Pou m te kòmanse, m te ale sou YouTube, m gade anpil tutoriel, m repwodui anpil beat, m refè yo jan m tande yo a, apre sa m al eseye fè pa m menm jan. M te kòmanse nan FL Studio, apre sa m te vin kite FL Studio, kounye a m ap travay sou Logic. Si ou ta renmen yon beatmaker, ou ka kòmanse depi jodi a, monte sou YouTube, gade anpil tutoriel, repwodui beat yo jan ou tande yo a, apre sa eseye fè pa w, kreye melodi pa w, vini avèk ide pa w, vini avèk koulè pa w, paske chak pwodusè gon koulè, gon tip de son yo renmen, yo gon jan yo renmen sonnen. Mwen menm, m te kòmanse nan FL Studio, m te kòmanse nan YouTube, gade tutoriel jiskaske m te rive jwenn posibilite pou m te pran kou online sou koze miksaj avèk mastering. Ou ka kòmanse depi jodi a, kòmanse avèk sa ou genyen, ou ka kòmanse avèk telefòn ou, si ou poko gon computer pou ou itilize. Ou gade tutoriel yo, ale ti pa ti pa epi pi devan w ap jwenn rezilta. Kòmanse depi kounya, pi bonè se granm maten. Si ou te renmen videyo sa, kite yon like oubyen kite yon kòmantè, pataje l fè 10 moun wè l, m ap tounen ankò pou yon lòt videyo.